Epi, m fè mye. E jiskaprezan, m toujou swiv doktè toujou pou m kapab pòte m mye. Men, sèlman, m vle yon moun konprann ke a pa de janm goch mwen ki pèmèt mwen pa ka mache jan m ta vle. M vle yon moun konprann sa, ke mantalman, entelektyèlman, m anfòm kon bas. M ka fè tou sa m vle. Alò ou souri, kòmsi lè m di ke m anfòm kon bas. Wi, m anfòm kon bas, yon bas diskòd. Se byen sa, il y a un sens de l'humour aussi là. Donk ou anfòm kon bas. Ok, men gen moun ki fè kwè ke ou gen, ou fè Alzheimer, gen de fwa ou bliye, ou bliye yon seri de bagay e ke mantalman jisteman kòm w ap di nou kijan w santi w, e mèsi pou onètete w, ou di egzakteman jan w ye, eben ou pa ka, ou pa ka fonksyone. Donk pozisyon sa, dezinyasyon sa ke yo fè de ou antan ke prezidan de la tranzisyon, se yon gwo koze. Chay la lou sou do w la kanmenm. Ou panse w kapab fizikman, mantalman pran responsablite sa? Bon, m ap di w fizikman, m pa kapab kouri al foutbòl. M pa kapab. M pa gen fizik pou sa. Dayè, m pa ka fè yon drib. Ok. M pa ka Men sèlman, m dwe aktyèlman, ou konprann, mantalman, m anfòm kon bas. Ok. Ou repete plizyè fwa, mantalman ou anfòm kon bas. Nou gen senpleman yon ti defisyans avèk sinyal lan, se pa grav, n ap kontinye. Swetons ke l amelyore, ke l kenbe ansanm avèk nou, se sinyal entènèt lan. Mentnan, ann antre nan koze a. Nannan koze a, oudimwens, anvan n antre nan nannan koze a, kòm mwen genyen w ansanm avèk mwen, mwen vle ke w eklèsi kèlke bagay pou mwen, e de fason onèt. Dayè, fò m pèmèt mwen di ke, anvan m fè entèvyou sa ansanm avèk ou, m fè ti rechèch. M fè rechèch, e plizyè lòt moun tou nan peyi a fè rechèch sou ou. M si e sèten ke nan entènasyonal lan tou yo fè rechèch sou ou, paske ou se yon moun k ap fè aktyalite kounye a la. Nou pa jwenn anpil bagay, oudimwens nou pa jwenn move bagay twòp. Bon, m pa menm ka di twòp, nou pa jwenn, mwen m pa jwenn anyen. Donk ou parèt yon moun ki kanmenm gon karyè ke ou pran o serye, ki reponn serye nan karyè de jij ou, e ki jounen jodi a, avèk onè ou arive nan pòs ke w ye a. Men, mwen vle kòm avèk onè e serye sa ke ou afiche deja, m vle ke w di nou kijan sa ye vrèman, kijan sa te ye. Jou 8 fevriye a, gon videyo ki soti kote ke w t ap aksepte dezinyasyon sa, ou t ap pale. E videyo ki soti a, sa yo rele backstage footage yo, sètadi lòt videyo ki petèt pa t dwe soti, yo menm tou yo te soti. Yo wè ou menm nan yon pozisyon anpil moun te twouve ki pa t nòmal. Se kòmsi yo te fòse w vin di ke wi w aksepte dezinyasyon sa a. Esplike nou, ann fè yon ti pale de videyo sa a. Èske yo te fòse w? Èske vrèman yo te ba w kou, yo te frape w, yo te fòse w, yo te menm entimide w pou vin pale devan kamera yo? Mwen menm, nan pa moun ki ka fòse m. Depi tout tan, nan moman difisil, m toujou fè tout afè m avèk kalm. Ce jour-là, y ap pale, m te fè, m te aksepte dezinyasyon. M te lakay mwen, m te ap repoze mwen, m te dòmi. Se sa k fè yon moun parèt te wè anba zye m kapab anfle. Paske lè m te fè stroke la, m te gen zèy goch la. Li te sibi yon chòk. E m te reveye nan dòmi. E lè sa a, m apèn avanse. Nan zye mwen. Men nanpwen moun ki te ka pèmèt li vin frape m, amwen ke l ap tiye mwen. Ou konprann? Ok. Mwen menm nèg Latibonit Men yo pa t entimide w. Bagay konsa. Nèg Latibonit pa jwe. Non, non, pa gen bagay konsa. Pa gen moun ki ka pèmèt li fè bagay konsa. Donk, pa t gen entimidasyon. E m ap site yon non patikilyèman. Mèt André Michel, ki li menm tou se yon avoka, li te la, li te dèyè w, yo te montre nan videyo, yo te wè ke l t ap petèt endike w sa pou di. Li pa t fè ti entimidasyon sou ou, mesye opozisyon pa t fòse w, kèlke pa, yo pa. Non. Li te prezan. M dakò l prezan. Men fè entimidasyon sou mwen, non. Pa gen bagay konsa. M di w, pa gen moun ki te ka pèmèt li fè bagay konsa. Non, moun ki te ka pèmèt li fè bagay konsa. Wi, se sa. E ou presize pou nou ke w se yon nèg Latibonit. Nou konnen nèg Latibonit pa jwe. Donk sa vle di ke kèlke pa, Mèt Mecène, ou pran responsablite w devan la nasyon. Se yon gwo responsablite, wi, li ye. Donk, ou pran responsablite a de ou menm. Donk, ou dakò lè yo te vin pwopoze w pou yo dezinye w kòm prezidan de la tranzisyon, ou te aksepte l avèk tout lisidite w, donk ou pran responsablite w, ou aksepte l. Se sa w vle di la? M ap di w yon bagay. M se Ayisyen. Yo vin mande m yon bagay ke m dwe fè l pou m sèvi peyi m. E mwen konnen byen ke se peyi m pou m sèvi, m ap fè l. E m ap fè l jiskobou. M pa gen difikilte pou fè sa. M pa gen difikilte pou m kwè l konsa. Il suffit que mwen fè l avèk onè, avèk le sens de l'honneur, avèk dignité, pou m sèvi peyi mwen jan ke ansèt mwen yo te konn fè l. E m ap fè li jan ke lalwa mande m pou m fè l. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye ede mwen. Ke Bondye gide mwen. E m ap fè l. M ap fè l byen. Trè byen. Ok, ou di w ap fè l avèk onè e jan lalwa mande l. Mentnan, an nou onèt tou, èske sa w aksepte pou fè a, dezinyasyon sa ke w aksepte a, èske l reponn o preskri de la lwa peyi Dayiti, konstitisyon nou, piske, e m pa konn kijan w ap pran kesyon sa, men anfas ou, gon lòt prezidan ki chita nan palè nasyonal la. Mesye Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik li menm tou. Li gon manda k ap fini, daprè sa l di, ane pwochèn. Donk, èske legalman, fon ti, ou se yon jij, ou se yon avoka, ou konn lalwa. Donk, legalman sa w fè a, sa w aksepte fè a, li legal daprè ou? Wi. Li legal. Li legal. Li legal. Paske. Ok, kijan sa? Depi lè CSPJ te fin deklare prezidan Jovenel Moïse ke li pa gen manda ankò ki rete pou li depi le 7 fevriye 2021, yo vin ofri m sa, m pa gen pwoblèm pou m aksepte l. M pa ta ka aksepte l non. Si m konnen ke prezidan Jovenel Moïse te genyen yn segond ki te rete nan men l kòm prerogativ prezidansyèl. Men CSPJ ki ala ki pare ki pa genyen anyen pou l okipe l nan kesyon afè prezidan. Se pa gen sena ki pou deside sou kesyon sa a. Deside ke Jovenel Moïse pa gen manda ankò, alò gen yon vakans prezidansyèl, e si gen vakans prezidansyèl, la lwa, la konstitisyon ayisyèn di ke an ka de vakans prezidansyèl, se le président de la Cour de cassation ou à son défaut, le juge le plus ancien. E kòm mwen menm, m se le juge le plus ancien, Alò, m aksepte. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou m fè sa. Enteresan, trè byen. Donk, mwen konprann. Donk, se konstatasyon de vakans prezidansyèl lan, ki vle di ke 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse pa prezidan ankò, ki fè ke ou menm, selon lalwa, les prescrits de la loi, ke w dakò pran, aksepte dezinyasyon sa a. Men kèlke pa, eseye ede m, m pa jiris, m pa avoka, m pa konn lalwa ayisyèn byen, men kèlke pa yo di ke ou menm kòm jij, ou pa sipoze nan politik. Èske kèlke pa, an, M ap kite w reponn. Non, tande m byen. M pa brige yon pòs kòm kandida. Lalwa, lakonstitisyon dezinye mwen ke le juge le plus ancien kapab vin prezidan de la Repiblik. Ou konprann? Alò, sa pou m ta fè lè sa a? Pou m ta di m pa rekonèt la konstitisyon? M pa gen dwa pèmèt mwen di sa. La konstitisyon di. Mwen, m konprann. E piske la konstitisyon mande m pou m fè l, mwen menm se pou m fè l, pou m sèvi peyi m. E m kwè ke tout moun ka konprann sa. Tout Ayisyen ta dwe konprann sa. Tout moun ap konprann sa, men anfas de konpreyansyon sa ke moun ta sipoze genyen, ou dakò avèk mwen ke gon reyalite la nan moman an. C'est quoi la réalité? Jiska prezan, ou menm kòm prezidan dezinye par une tranche de l'opposition, la société civile et tout kantite moun ki dezinye w yo, ki dakò ansanm avèk ou, men ou pa nan palè nasyonal la ou menm. Se Jovenel Moïse kòm prezidan ki chita nan palè a. Se Jovenel Moïse ki nan palè nasyonal la. Sa se la réalité des choses. Ebyen, nan lòt sikonstans, ou te konn jwenn de moun ki fè koudeta. Mwen menm m pa fè koudeta kòm prezidan. M pa fè bagay konsa. Moun ki gen dwa pou yo mete Jovenel Moïse deyò, pou yo mete Jovenel Moïse deyò nan palè nasyonal. Sa se afè pa yo, se pa afè pa m. Se pa djòb pa mwen. Men, ede nou konprann. Nou, moun ki gen dwa. Donk, kèlke pa, ok, dakò, ou lòt, ban m poze w kesyon sou lòt fòm. Kèlke pa, èske w dakò ke la République d'Haïti, m ajoute dèyè l, m renmen ajoute sa, premyè repiblik nèg de lemisfè, jodi an 2021, li gen 2 prezidan? Bon, mwen menm, mwen fè sa lalwa mande m pou m fè. Se sa m kwè, sa lalwa mande m pou m fè. Lalwa, lakonstitisyon di ke an ka de vakans prezidansyèl, puisqu'il y a vacance présidentielle, yo mande m pou m vin okipe la fonction de président. Pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm nan sa. Li a ka vakans, aksepte. Nou konprann selon la konstitisyon, selon la lwa, piske bò kote pa opozisyon avèk yon grann majorite, eben, manda Jovenel Moïse fini le 7 février 2021, men pou pouvwa an plas lan, le président lui-même qui est au Palais National, manda l ap fini ane pwochèn e se li k ap dirije. Ban m poze w kesyon sa a konsa, antanke prezidan de la, anfen, prezidan de la tranzisyon oubyen prezidan pwovizwa ki respekte lalwa konstitisyon an, ki vin prezidan, ki aksepte dezinyasyon l kòm prezidan, di nou kijan w ap mennen tranzisyon an? Kisa ke w ap dirije kòm prezidan? Èske w gen mwayen misyon sa a ke yo ba ou? Se sa m ap eseye konprann. An kèlke sòt, ban m poze kesyon an trè senpleman. Ou prezidan de kisa egzakteman? Kisa w gen nan men w pou w kapab prezidan? M pa gen anyen jiska prezan. Ou konprann? M pa gen anyen jiska prezan. Sepandan, il suffit que mwen rive o pouvwa, efektivman, wa wè, wa gade, wa wè apre gran papa m, Jean Jacques Dessalines, ke gen yon prezidan ki prè pou fè sakrifis vi li pou sove peyi a. Petèt ke w ka pa konn sa, ou konnen m se nèg Desalin. Ou te konnen tou ke gran papa m, aryè aryè gran papa m, se Jean Jacques Dessalines. M se yon pitit pitit Jean Jacques Dessalines. Ou pa t konn sa genlè. Petèt ke. Ban m di w, w ap pale, fè yon ti ret sou sa, w ap pale de san oubyen de ras ou de nasyon. Tout Ayisyen di se pitit Desalin yo ye. Men ou menm espesifikman w ap pale de san, se sa. Ou gen yon liy, se linye de san Jean Jacques Dessalines ke w ye? M se linye de san de Jean Jacques Dessalines. Bò kot manman m, paske manman m se pitit pitit Mecène Dormus. Se sa k fè m pòte non Mecène. Ou konprann? Papa m se pwòch paran ak manman m. Se pa yon ras kabrit yo ye non. Men ou konn andeyò, bagay yo fèt konsa. Manman m se pitit Jean Jacques Dessalines. Papa m se fanmi manman m. Bò kot Jean Jacques Dessalines. Ok. Alò, ok, ok, ok. N ap eseye konprann. Petèt ke gen de choz ke w kab pa konnen. Non, sa nou pa t konn sa. Ou pa ka konnen, m pa t janm di. Sa se yon bagay ke, ou pa janm di sa, hein. Donk se yon primè pou Télé Image. Donk, ou de lignage de sang de Jean-Jacques Dessalines. Wi. L'empereur Jean-Jacques Dessalines. Ok. Wi. Paske nou wè nan byografi w, ou fèt jisteman Desalin. Wi. Donk se la ke w fèt, donk rasin ou se la li ye. Lakou, lakou lakay Jean-Jacques Dessalines. Alò, fò m pwofite di w, ou pa konnen Machan Desalin non. Men peyi a pa rele Machan Desalin. Peyi a rele Desalin. Ah bon? Hein, li te rele Machan avan lendepandans. Lè Desalin vin anperè, Desalin vin te konn lwe tè a nan men Machan. Desalin fonde vil la, li rele vil la Desalin. Yo rele l, lè Desalin vin mouri, kounye a gen de moun ki pa t renmen Desalin, yo tiye Desalin, e tout timoun ki te fè, ki te pitit Desalin nan epòk la, depi yo konnen l pote non Desalin, yo te tiye yo. Alò, a wi, timoun sa yo te mouri manman m pa pote non Desalin. Men si w gade manman m, si w konnen manman m byen, malerezman ou pa konn manman m. Manman m ap viv aktyèlman, Fò Sòv, nan Etazini. Manman m ap viv Deerfield, nan Etazini, nan Salt Lake, nan Deerfield, nan Deerfield. Donk, si w konn manman m byen, w ap gade figi l, w ap wè imaj Lanperè Jean Jacques Dessalines. W ap wè vizaj li. Se manman m ki dènye pitit. Manman m ki dènye pitit pitit Jean Jacques Dessalines. Aktyèlman, manman m gen 97 an. E si w wè li. Se yon benediksyon. Si w wè li, w ap wè se yon jèn demwazèl. Paske manman m danse konpa. A wi! E pa vre? Manman m danse konpa. O wi! M ta renmen w wè li. Manman m danse konpa, l met talon kikit. Li anfòm kou bas. Mezanmi, anfòm kou bas menm jan avèk ou. A wi! Sa se byen. Nou fèt, mèsi pou, fò n di ke w pwofesè e jij alafwa, donk le professeur vient de nous apprendre beaucoup nan istwa nou. E linyaj de san sa ke w gen avèk Jean Jacques Dessalines, se yon gwo koze. On apprend. Donk, ok, mentnan, ann retounen avèk ou, piske aktyalite a se ou menm la a jodi a ki sanse prezidan de la République d'Haïti tou, au même titre que le président Jovenel Moïse, kèlke pa nou ka di ke, talè a m sot di w sa, m sot mande w si gen 2 prezidan. Mentnan, ou konnen ke pa ka gen 2 prezidan, kèlke pa, youn nan yo p ap gouvène. Mentnan, ann antre, ann eseye fè politik ansanm avèk ou, paske jodi a se politik n ap pale, paske ou nan politik, yo dezinye w kòm prezidan. Ou pa gen mwayen pou mennen politik sa a ke yo chwazi w, ke yo dezinye w pou fè. Se Jovenel Moïse ki chita nan palè a kòm prezidan li menm k ap mennen. Li gen referandòm li pral fè la a nan kèlke semèn. Li pral fè, li pral òganize eleksyon yo. Donk se li k ap dirije peyi a. Èske w dakò, èske w rekonèt ke Jovenel Moïse est le président de la République, quelque part, il dirige le pays? Èske w dakò avèk sa? Èske yon moun ka dirije pandan se tan ke gen kidnaping, moun pa gen dwa gen libète w pou fè sa w vle, pou fè sa lalwa mande w pou fè? Èske ou gen dwa ap mache nan lari epi y ap kidnape w, y ap vyole fi, epi moun pa gen dwa di aryen? Gon lajan ameriken ap monte. M pa ka konprann ke yon nonm ou kapab. Nou etidye istwa, fò nou konnen ki sa k te pase nan epòk lè goud ayisyèn nan te tounen zòrèy bourik, kote w te fè plis de 1000 goud pou avwa 1 dola ameriken. Ou ka pè, ou etidye istwa Ayiti, ou konn tou sa. E gon ensekirite k ap blayi, pa gen pèsonn ki byen. Èske vrèman se sa ke nou rele dirije? Nan kondisyon sa a, peyi a p ap dirije. Peyi a p ap dirije. E se natirèl pou pèp ayisyen mande pou bagay yo chanje. Alò, Nou konprann trè byen. Si yo mande yon lòt fason pou bagay yo fèt, yo gen dwa pou yo fè sa. Men tout moun ta bezwen wè bagay yo avec d'autres yeux, pou yo ta gen plis de bonè, fanmi yo ka plis an sekirite. Alò, si yo pa ka fè, si mesye Jovenel Moïse pa ka fè l, si yo chwazi yon lòt moun pou fè l, alò ke konstitisyon an li menm di ke gen vakans prezidansyèl, si yo envesti mwen pou m fè travay sa a, alò mwen menm, mwen wè ke se toutafè natirèl, toutafè nòmal pou ke gen yon lòt chanjman, yon chanjman pou bagay yo ale yon lòt jan. E mwen menm, si m aksepte l, m pa aksepte l pou m vin fè obstak a entèl, entèl, men m fè li pour le salut de la patrie. Ok, ou fè l pour le salut de la nation. Ok, donk la réponse à la question c'est que ou pa rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan du fait que reyalite a montre ke l p ap dirije anyen. Se konsa nou wè repons lan. Men vizavi de entènasyonal kounye a la, ann pale de entènasyonal la. La communauté internationale rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan de la République. Se avè l yo gen rapò. Anvan m poze w kesyon sa, ban m poze w lòt kesyon byen avan. Lè yo te dezinye w kòm prezidan de la transition, prezidan pou vin ranplase Jovenel Moïse, kominote entènasyonal la te rekonèt ou kèlke pa? Yo pa fè l ofisyèlman, nou pa wè sa. Men ofisyezman, èske w gen rapò avèk yo? Èske yo kontakte w? Èske yo pale avèk ou? Èske yo di w, èske yo gen, yo echanje mo avèk ou omwen? M ap di w yon ti bagay, antanke jij, m liye pa ce que l'on appelle l'obligation de réserve. Se pa tout bagay m ka di. Ou konprann? M pa gen dwa bay manti. Se vrè m te byen di sa. M pa gen dwa bay manti. M pa gen dwa di nenpòt bagay. Ou konprann? M pa gen dwa di nenpòt bagay avèk bouch mwen. M pa gen dwa di. Non men, alò ou pa ka di nou, ou pa vle di nou, dimwens ou rezève w. Gen kesyon m ap poze w, evidaman, si w pa vle reponn, ou gen dwa di ke ou gen, ou rezève w, ou pa vle reponn. Donk kesyon sa espesifikman, ou pa vle di nou si ou gen kontak avèk kominote entènasyonal lan? Se sa, se sa. M oblije. M liye pa obligasyon de rezèv. Donk, m pa gen dwa di tout bagay. Ok, nou konprann sa. Ok, dakò. Donk, kominote entènasyonal la, d'un autre côté, e w ap dakò avèk mwen ke li menm li rekonèt Mesye Jovenel Moïse ki chita nan Palè Nasyonal lan, se avè l y ap pale, lè yo voye yon lèt ba li, yo voye l a adrès, adrese au président de la République, Mesye Jovenel Moïse, qui est au Palais National, ki prezidan. Mentnan, o nivo sekirite, Mèt Mecède, kòm prezidan pwovizwa, èske ou santi w an sekirite? Èske opozisyon asire l de sekirite pèsonèl ou? Piske nou konnen, ou dimwens nou tande, èske ou ka enfime pou nou ke gouvènman an plas lan avèk Jovenel Moïse kòm prezidan, li menm tou li pran desizyon, ou dimwens li pase gon lòd ki pase la pou yo entèdi w deplase nan peyi a. Donk gon entèdiksyon de depa kont ou menm. Èske se vrè? E kijan yo asire sekirite? Èske ou an sekirite? Bon, m tande sèt kesyon entèdiksyon de depa, m tande wi. Men, si m bezwen vwayaje, m ap konn kijan m fè pou m vwayaje. Pa gen pwoblèm. Epi, sèt kesyon de sekirite, nan peyi Dayiti, nan jan peyi a ye la kounye a, pa gen pèsonn ki an sekirite. Ou konprann? Epi, wi, se vrè, pa gen pèsonn ki an sekirite. Mwen menm, m konnen sekirite m, li nan men Bondye. Epi apre Bondye, li nan men la nasyon ayisyèn. Epi li nan men zansèt mwen yo, ni sa m wè, ni sa m pa wè. Donk, Trè byen. M pa tchwe. Nou konprann sa. E palan de mesye dam opozisyon yo, m vle kanmenm abòde volè sa avèk ou rapidman. Èske ou menm, Mèt Mécène, kòm jij de la Cour de cassation, èske ou gen bon rapò avèk lòt jij yo? E notamman, e n ap nome Madam Coq ki se yon jij, jij Coq li menm, ki li menm tou te presanti pou yo ta dezinye l, pou yon lòt gwoup nan opozisyon an ta vle dezinye l nan plas ke w gen la a jodi a. Donk, èske gen konfli antre nou? Ou antann ou avèk Madam Coq? Tande byen. Madam Coq se ansyen elèv mwen. Lè m di w ansyen elèv mwen an, ansyen elèv mwen. Lè Madam Coq ap antre nan segondè, nan lise Louis Diakoua, m te pwofesè laten e fransè nan klas de sizyèm. M te fè istwa pou li nan klas de reto. Donk, se yon ansyen elèv. E se pa sèlman yon ansyen elèv. Se pa sèlman yon ansyen elèv. Pitit mwen. Lè m te malad nan CDDI, Madam Coq kite kay li, madanm mwen te ap okipe mwen lopital la. Madanm mwen pa t kapab fè manje, pa t kapab fè manje pou l manje. Madam Coq te fè kwizin lakay li, li pote yon sèvis manje pou madanm mwen, e li pa t ka manje mwen menm. Nou manje. Menm si m pa t manje nan manje a, men Madam Coq se pitit mwen. Se pa li menm sèlman ki pitit mwen non. Tout lòt timoun yo, nou gen de trè bon rapò. Nou te gen de trè bon rapò. Jiska jodi a, lapolitik vin ranje, vin chanje bagay yo, nou toujou rete bon zanmi. Nou ap pale, Madam Coq, mwen menm avèk li, nou gen de rapò de pè a anfan, de pè a fi. Donk, piga moun foure bouch nan koze mwen menm avèk Madam Coq. M pa di ou menm non. M renmen sa. M pa di ou. Men, piga moun foure bouch nan koze mwen menm ak Madam Coq. Sèlman, Madam Coq avèk mwen, nou gen bagay pou nou fè pou peyi a. Peyi a ki ke nou dwe l, ke nou dwe peyi a anpil bagay. E piske nou dwe peyi a, nou espere ke n ap kapab sèvi l de la meilleure façon possible. Au nom de la nation, ou menm ak Madam Coq, nou mete tèt nou dispoze, disponib pou nou sèvi peyi a, ansanm, nou n ap antann nou. Alors, la question a été posée parce que ou konnen tou, sa rive vin jwenn ou tou nan zòrèy ou, c'est sûr. Andedan kan opozisyon an, te genyen, ou konnen, ti divèjans, ti pale anpil ant 2 jij sa yo, notaman ou menm e Madam Coq. Donk, mèsi pou eklèsisman sa a. Donk, ou pa gen okenn pwoblèm ak Madam Coq. Jodi a, Madam Coq ansanm avèk ou, si jodi a nou gen pou n chita pou nou sèvi peyi a, eben, n ap fè l, jan w sot di a la. Dayè, se pitit fi w, se te elèv ou. Ann avanse, piske nou pa gen anpil tan, e dayè, mèsi anpil pou tout tan sa ke w pase ansanm avèk nou, ke w akòde nou, se deja bokou, piske nou te pale avèk ekip ou an, yo te deja akòde m yon nonb de tan pou m genyen ansanm avèk prezidan pwovizwa lan. Men, m p ap, fò m ta ba w opòtinite kanmenm pou adrese w a la nasyon ayisyèn, piske w ap pale la, se la nasyon k ap tande w, e piske w sou Tele Imaj, ki se yon medya ki nan la dyaspora, nou pral ba w opòtinite pale avèk dyaspora ayisyèn nan tou. Men anvan n vin la, Mèt Mecène, gen plizyè manifestasyon k ap fèt. Gon manifestasyon nan lari, nou wè kantite moun ki pran lari an sèjousi, k ap revandike, k ap di non a la dictature e ki jisteman ap mande le départ de, yo di se lansyen, lèks prezidan Jovenel Moïse. Pou yo menm, pou gwoup moun sa, kantite moun sa yo, Jovenel Moïse pa prezidan ankò. Nou wè de twa moun ki gen efiji yo, alò ki gen foto, an nou di pito, sou pankat nan manifestasyon yo. E kisa sa fè w? Foto ap brandi nan manifestasyon yo. Lè imaj sa rive sou ou, ki reyaksyon w? Bon, yon sèl bagay sa ka fè m, se yon siy de lejitimite. Sètadi ke popilasyon an vle mwen, popilasyon an vle mwen, yo aksepte mwen. Yo aksepte chwa opozisyon. Paske yo soufri e yo bezwen yon moun pou. pou retire yo nan soufrans la. Yo bezwen yon moun pou ede yo a jwenn, a wè le bout du tunnel, pou yo soti nan sitiyasyon difisil ke yo twouve yo a. Popilasyon an bezwen yon moun pou ede yo nan sitiyasyon difisil ke yo ye a, pou yo retire yo ladan. Donk, sa pa fè mal, okontrè. Yo konnen ke yo bezwen yon moun ki kapab fè sakrifis pou yo, pou ede yo. E se pou sakrifis la, mwen dispoze fè sakrifis la pou yo. Ou di sa plizyè fwa nan entèvyou sa, ke ou prè, ou prè a fè sakrifis la pou pran responsablite w. Ok. Anpil moun nan lari sèjousi, manifestasyon yo. Wi, trè byen. Kijan ou resevwa manifestasyon k ap fèt yo, tribò babò, anpil moun pran lari? E kisa w ka di manifestan sa yo? Gen diferan sektè k ap manifeste. Mwen di yo kontinye fè sa yo wè ki nesesè, sa yo wè ki jis, sa yo wè ki bon. M pa voye yo al fè bagay ki dwòl, kòmsi piye bagay moun, tiye moun, bagay konsa, bay moun kou, etsetera. M pa mande yo pou fè sa. Men, si yo kapab revandike pezibleman, valableman, eben, pou yo fè l, paske se peyi yo ap sèvi, menm jan mwen menm, m dispoze sèvi peyi m. Mwen kwè ke tout bagay ap debouche sou kèk moun de pozitif. Nou gen yon peyi pou nou sove, n ap wè si nou ka sove peyi a. E peyi a pou l sove, se pa chita nan kwaze bra, ni kwaze dwèt, men se pou nou fè sakrifis, pou nou lite ansanm, pou nou sove peyi a. Nou pral mande w pou nou fini, piske evidaman nou te gen, n ap respekte tan an, yo te akòde m entèvyou avèk yon timing ladan l, men m pap, m ap mande pou yo ban m kèlke 2 minit. M ta renmen tande kisa ou menm, kòm jij de la Cour de cassation, jodi a prezidan dezinye de l'opposition, de la transition, ki mesaj ou te ka genyen pou la nasyon ayisyèn? E paske, fò m fè yon parantèz byen vit, e la nasyon ayisyèn, le pèp ayisyen, aprè ke yo te fin dezinye w, gen anpil moun ki te di ke yo pa wè w twò souvan, yo pa wè w, yo pa tande w. Ou fè yon bon tan, ou pa pale. Mèsi pou opòtinite sa ke w bay Tele Imaj genyen w ansanm avèk nou nan platfòm sa pou pale pou la premyè fwa aprè dezinyasyon w. M ap ba w menm opòtinite sa pou adrese w a la nasyon ayisyèn. E kòm Tele Imaj, se, nou sot di l talè a la, se medya dyaspora a, kisa w ka di dyaspora a? Le message à la nation et à la diaspora haïtienne. Pou pèp ayisyen an, m genyen kòm mesaj, n ap lite, n ap lite ansanm jiska la viktwa final. N ap lite pou gen dè landemen meyè. Nou bezwen lite, pèp ayisyen, pou ke chak fanmi kapab jwenn okazyon pou yo kapab voye timoun yo lekòl, pou yo kapab jwenn manje pou yo manje lakay yo. Pa prese di n pa pral bezwen met manje nan asyèt tout moun, non. Non, m p ap voye pwent sou moun. Men, nou bezwen pou chak fanmi ayisyen kapab degaje yo, jan yo konnen, pou yo pa rantre tèt yo nan pran de dispozisyon difisil pou yo bay pitit yo manje, pou yo bay pitit yo edikasyon, pou yo bay pitit yo lojman, pou yo bay pitit yo swen de sante, pou yo fè tout bagay. Anfen, m ta di pou tout Ayisyen lite ansanm pou ke gen lajistis, pou ke gen lajistis. Anpil moun ap plenyen dèske pa gen lajistis. Efektivman, gen de moun ki di lajistis se pou yon pati moun li ye. Mwen m pa bezwen di sa. Nou vle ke tout moun ka jwenn lajistis. Tout moun kapab jije. Tout moun kapab jije mwen di. E tout moun kapab pase devan jij pou y al reponn de zak yo poze. Tout moun kapab jwenn yon rekou kont moun ki fè yo soufri nan sosyete a. Mwen di byen, tout moun kapab jwenn okazyon pou yo jwenn rekou kont moun ki ap bay fanmi yo pwoblèm nan sosyete a. Il faut que timoun nou yo kapab jwenn lekòl pou y ale. Bon lekòl, bon inivèsite, pou timoun nou yo kapab jwenn bon lopital lè yo malad, pou madanm nou yo kapab jwenn bon matènite pou yo akouche, pou pitit nou yo kapab jwenn bon swen de sante, pou tout fanmi nou yo kapab santi yo alèz nan peyi papa Desalin mouri kite pou yo a. Mwen swete ke tout fanmi yo, kote papa yo mouri kite pou yo, yo kapab jwenn okazyon pou yo viv an pè, pou yo pa viv avèk les larmes aux yeux, pou yo genyen lapè nan vi yo, pou yo jwenn lapè nan fanmi yo, pou fanmi yo kapab viv antre yo, pou yo pa gen difikilte pou yo viv. Mwen swete ke tout bagay mache byen pou yo. Moun k ap viv nan dyaspora yo, mwen pa swete eksklizyon pou yo. Men yo menm tou, yo gen posiblite pou yo travay nan dyaspora. E ti kòb yo fè pou yo vin envesti l nan peyi yo. Pou yo kapab pèmèt ke imaj peyi a li chanje. Mwen espere ke peyi sa a kapab vin retounen dous pou ankò nou menm pitit yo k ap viv. Nou espere ke jenès ayisyèn nan kapab lite avèk tout fòs li pou l kapab bay peyi a yon lòt vizaj. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. E ke Bondye mache avèk nou, afen ke nou siye lam nan zye Ayiti ki ap soufri twòp e ki dwe sispann soufri. Mwen fè tout moun konprann ke m pa di sou prezidans mwen an, m p ap rakonte nou sa. M pa gen pou m di sa. Men m kwè ke Ayisyen m ye, e Ayisyèn m ye. Nou tout, nou ka kole tèt nou ansanm pou nou fè sa ke tout moun panse ki enposib. Nou ka chanje imaj peyi a. Nou p ap vle pou peyi a tounen yon vye granmoun aje k ap tranble sou yon baton, ki pa kapab kenbe ankò. Men nou vle pou fanmi an sanble ak yon jèn fi ki bèl, ki atirant. Pou jèn peyi a sanble ak yon jèn fi ki byen epanwi. Ke peyi a kapab jwenn tout, retwouve tout jenès li, tankou nan tan lontan. Alò, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni peyi a, ke Bondye beni tout moun, ni sa k renmen l, ni sa k rayi l, ni sa k pa renmen l ankò, ni sa k konprann yo kapab pwofite de peyi a pou yo regle afè pa yo. Tout moun, kèlkeswa kote yo ye, kole tèt nou ansanm pou nou sove peyi a, pou nou bay peyi a yon lòt vizaj e ke nou tout nou ka benefisye de sa l ap pote bay. Mwen menm, m pa konn konbyen tan m rete pou m viv. Bondye sèl ki konnen. Men, m ta renmen wè tan an rive pou nou menm, pou nou travay ansanm e pou nou tout benefisye sa ke Papa Bondye ap ba nou kòm benediksyon pou nou tout nou kapab fè du byen pou peyi a. Ke Papa Bondye beni nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni peyi Dayiti, ke Bondye beni la patrie de Jean-Jacques Dessalines. Merci beaucoup. Mèsi. Mèsi. Mesye Joseph Mécène Jean-Louis, juge de la Cour de cassation, président d'Haïti à titre provisoire et transitionnel. C'était.